Flo Nation yo fè konnen Florence se yon ransèz de lane, egare de lane, li jis parèt avèk yon videyo, li moutre yo rad avèk son twonpèt, kòmsi lè moun mouri, lè y ap chante antèman se boum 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 boum, epi aprè sa li pa moutre yo anyen, kote ke li pa menm apwouve kote ke aksyon moun ki t ap vòlè nan Walmart la, kisa k te pase oubyen kisa k pa t pase. E moun yo fè konnen ke yo revòlte, menm imaj Walmart la yo pa wè nan videyo Florence lan, kisa k pase, si w ta renmen konnen, ret branche. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt se Doudoune Black Haitian, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan videyo sa. Avan menm mwen kòmanse avèk videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl sa pandan semèn nan. E ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? Pa bliye peze bouton wouj la abòne. Peze bouton notifikasyon pou chak lè m lage yon videyo konsa pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Ban m kite w avèk intro m nan avan nou antre nan plis detay. Pi gwo analiz mwen sou videyo Florence lan ke m ap pale de li kounye a. Premyeman, men kisa pou Florence te fè nan videyo l la. Florence di ke Blondedy vòlè nan Walmart, men videyo a gen imaj, li gen ti son, li gen bèl bagay, men videyo a pa gen brenn, manke ji kawòt avèk ji bètrav, pa gen fòs. Ban m pale, ban m kòmanse pou m di nou kijan pou videyo an te ye. Premyeman, ti dam ki ak tankou Blondedy an, li te sipoze al shopping nan Walmart epi pou l te fè kòmsi li vòlè yon bagay. E an menm tan, Florence te sipoze nan Walmart la tou, ap shopping li menm. Men, fò yo pa t moutre w ke li te kwaze avèk ti dam k ap shopping nan. Lè Florence al peye li menm, ti dam nan menm pou l ap fè kòmsi l ap kouri sòti, epi pou alam nan pòt Walmart la te ap rele bip bip bip, pou l te rektifye ke tifi a vòlè on bagay. Epi pou sekirite oubyen polis whatever moun ki t ap ak pou yo a, pou moun sa a te kanpe deyò a epi fè sa pou y al arete tifi a. Epi an menm tan pandan yo fè sa y ap arete tifi a, Florence menm fin peye l ap fè kòmsi l ap soti nan pòt la, epi pandan ke l wè moun y ap arete a se te zanmi l, kòm Blondedy Ferdinand te zanmi l, epi pou l te lage charyo la pou l te fè kòmsi l sezi, pou l te met men sou lestomak li, oh, sa se zanmi m, this is my friend, what's going on? I don't even know if she was at Walmart. So l ap di konsa, sa se zanmi m, pa t menm konnen si zanmi m nan te nan Walmart, sa w t ap fè la Blondedy, kisa ki pase w, sa w genyen? Epi polis yo menm t ap ouvè bouch yo, t ap esplike li vòlè yon bagay e pòt alam nan fè yo konnen ke li vòlè yon bagay. Dezyèmman, pou Florence te kite yo pran Blondedy, malgre l t ap mande chans lan men l konnen America pa ba l chans. Sa se yon fo imaj ki pase nan videyo Florence lan ke anpil moun pa dakò, anpil fanatik kriye, yo pa vle tande verite a, men se verite. Kisa l te ye? Pou Blondedy, moun ki ak tankou Blondedy Ferdinand te sipoze ale nan prizon, men li pa t ap rete. Petèt, li ta prale, epi pale yo t ap peye bagay la, yo t ap lage l, yo pa t ap kite l pou anpil tan. Lè Florence te fin lage l, dezyèm bagay ankò, ou twazyèm bagay mwen kwè, pou yo te fè, Florence te sipoze mennen ti dam nan nan konpayi a, fè l fil papye pou l di konsa ke l ap pran l kòm yon anplwaye. Pou yo te moutre w tout imaj sa yo. Pandan ke l ap pran l kòm yon anplwaye a, epi lè l fin regle tout bagay, yo demoutre w li anplwaye tifi a, epi pou tifi a te nan biwo sirèt li ap travay. Epi kote pou l te di konsa ke ti dam nan, mwen gen yon konpayi m ap travay ki rele Sirèt, ke m asosye avè li, ke m ap mete w pou asosye avèk li pou anplwaye ladan li tou. E se konsa pou videyo a te pase, pou m te wè ke Blondedy te vòlè nan Walmart tout bon vre. Videyo a gen imaj, videyo a gen son, men videyo a pa gen brenn, videyo a pa gen fòs, tout fòs frape atè. Analiz mwen fè sou videyo an, se paske m se yon timoun ki edike e ki al lekòl, ki fè yon gwo analiz pa rapò avèk videyo ameriken yo konn fè a. Menm fim w ap gade, tout son, tout pawòl ki soti, aksyon an montre w. Videyo Florence nan pa t gen okenn aksyon, m pa wè anyen, e menm sin Walmart la, mwen pa t wè kote ke polis yo te kanpe a. Fò yo te moutre m ni an gran jan, ok, met kamera sou li pou m wè èske se nan Walmart ou te ye. Ou pa ka parèt konsa nan yon videyo pou annik parèt. Oh, sa l gen la, sa l fè? Ba l on chans, ba l on chans. Give her a chance, give her a chance. Amerika pa bay chans nan bagay sa yo. Tout sa se fo. Videyo a pa bon, moun ki ekri a pa konnen. Moun ki panse a se yon egare, moun ki se manadjè a se yon egare. Gwo analiz sa a m konnen l ap frape anpil kè moun, anpil fanatik, anpil egare. Nan videyo mwen poste a gen anpil moun ki pa konprann analiz la e ki vle fè m egare menm jan avèk yo. M ap viv nan Amerika, mwen gade, mwen konprann, m al lekòl. Mèsi, nou menm ki pa konnen, pa bat pou nou fè m egare. Paske mwen konnen sa m ap di an. Lè w pale, lè w ap chante, lè w ap esplike yon bagay, fòk ou gen aksyon. Premyeman, ban m repran koze a pou nou menm. Ti dam ki act tankou Blondedy a te sipoze nan Walmart avèk tout Florence ap shopping, men pou yo te demoutre w yo pa t kontre, pou yo te demoutre w moun sa yo pa kontre. Epi lè ti dam nan fin shopping, Florence menm gentan sou kès l ap peye nan Walmart. Pandan Florence ap peye sou cashier lan, ti dam nan menm, pou yo te demoutre w l ap kouri avè charyo an pou l fè yon ti sòti, l ap veye, epi kou l rive nan pòt la, epi alam nan sone, ben, ben, sa vle di alam sa la pou l moutre w èske si w vòlè yon bagay, ou pa peye l, ou p ap ka sòti anndan Walmart la. Epi lè tandan ti dam nan tande bagay la fè bri, epi pou l te lage bagay la pou l ap kouri avè charyo a, epi pou sekirite oubyen polis ki nan Walmart la, paske toujou gen polis kanpe deyò a pou yo te rive sou li. Pandan moman ke yo rive sou li, fò yo te moutre tout imaj sa yo, lè yo rive sou li, e Florence menm se an menm tan l ap sòti avè charyo pa l pou l al nan machin pa l pou l al met sa l sot achte yo. Pandan ke l pral mete sa l sot achte yo, epi lè l vire, li wè se figi Blondedy Ferdinand ki te zanmi l. Epi se an menm tan pou l ap di konsa, "No, this is my friend. What's going on over there? What is wrong with her? Can you guys tell me?" Pandan l ap di konsa, kisa k pase zanmi l lan la, epi se konsa tou, moun polis yo ap di se vòlè li vòlè, men sa l pran, men sa l sesi, men sa l sela. E an menm tan Florence ap di, wi, m rekonèt li se zanmi m, kisa k pase l? Byen petèt Blondedy gen yon maladi, kot sa l vòlè a, kot ti kal bagay li vòlè a la, se yon pwoblèm li gen, ok. Aprè sa yo ta pral pale avè l, y ale nan polis avè l, and aprè sa yo t ap mete l yon kote, yo pale avè l si se medikaman pou yo ba li, paske ti sa l vòlè a, ti poud Blondedy moutre w nan videyo pa l la l vòlè a, so sa pa anyen. Yo pa t ap kenbe l anpil pou petèt vòlè. Yo t ap analize sa, epi peye kòb bagay la nan Walmart, epi that's it. Men malerezman nou konnen Amerika, sa ta prale nan report li si l te vòlè l, whatever l te vòlè yon kreyon, l ta pral nan report li. Sa se lòt pwen moun yo manke wè nan videyo a. Florence ap di Blondedy vòlè nan Walmart. Pa gen moun ki wè analiz sa. Tout analiz moun yo se paske Florence joure Blondedy, li di fouk kilòt la sal pou l al lave l. Se analiz sa. Bon, tout fouk kilòt fanm yo sal. Si w pa lave l, l ap sal. Bon, e lè w lave l, li pwòp. Men analiz la. Men gwo papa analiz k ap touye anpil moun. Men gwo tonton analiz k ap fè anpil moun fache, ki panse ke m nan kan Blondedy, m nan kan Florence. Videyo Florence lan ankò yn fwa, li gen son, li gen imaj. Men pa gen brenn, pa gen pawòl, pa gen bon montaj. Montaj la pa byen fèt. Paske videyo a de grenn goch, sa Florence ap chante a, m pa wè l. Sa Florence ap di a, m pa wè l. M chèche videyo a, m gade l 3 fwa, m pa wè l. M gade l sou Facebook, m gade l sou YouTube, m gade l sou Messenger, m gade l sou WhatsApp kote moun poste l. Men m pa wè vòlè nan Walmart la. Menm sin Walmart la, m pa wè nan videyo Florence la. E Blondedy Ferdinand tèlman smart, li pran bòz la nan men Florence, biw! Li lage yon foto avè yon charyo Walmart, biw! Li moutre w ke l ap shopping nan Walmart, biw! E li soti yon fa ki rele Blondmart. Kote pa Florence ou pa wè l. Mezanmi adje, anpil Ayisyen pran anpil frap, yo di konsa se len rayi lòt li ye, men kote lojik la ye, yo pa vle mete l, y ap bafwe koze yo. Ayisyen lojik pa yo, yo plis renmen jouman, yo plis renmen detay. Paske Florence fè kèk ti jouman nan videyo a, yo vrèman kontan paske Florence fè kèk ti jouman, men yo pa analize sa k te pale a. Florence te di Blondedy vòlè nan Walmart, l ap mete palmarès Blondedy deyò. Men pa gen palmarès ki deyò vre, paske pa gen anyen ki parèt nan videyo a. M pa wè imaj, m pa wè anyen. M ap gade yon bann ti foto, fò ta di m wè moun k ap fè foto, k ap fè makak devan yon machin. Wi, bagay la sanble avèk NDB, tout jan moun yo ap di a. Rihanna, videyo Rihanna, bèl videyo. Bèl son, bon non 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 non, gon son, bon non non non, tankou lè moun mouri ap sone twonpèt. Wi, son an bon, m te byen ap chante l. Son an trè bon. Men, pa gen brenn, pa gen moun ki reflechi. Menm moun ki manadjè a se yon egare. Moun k ap gide Florence lan se yon egare. M pa konn si l se yon fi, li se yon gason, but li se yon egare. Mezanmi, fò nou dakò avèk analiz la. Analiz la bon, fòk nou dakò avèk analiz la. Analiz pa nou, le pèp m wè ki sa l ye. Paske Florence di fouk kilòt sal, li joure, li pale, li sesi, li sela. Men, analiz pa m nan mwen menm mwen fè antre Blondedy avèk Florence lan, se yon analiz ki pwofesyonèl. Ou menm si w pa pwofesyonèl, ou te mèt te kòmante 10 000 e 1000 fwa anba chanèl mwen an w ap joure, mwen p ap okipe w. M ap demontre w mwen like e mwen p ap pale avè w paske m pa vle desann mantalite pa m mwen gen an, m pa vle desann ni pou m ba w valè, paske m konnen pa m nan deja wo, m ap toujou fè bon analiz. Ou menm ou p ap janm fè bon analiz nan lavi w, w ap toujou kontan lè w tande yon moun ba w yon mo ki joure. Men w p ap janm met nan tèt ou pou w al reflechi pou di kisa sa ye la. Regade videyo Florence lan, epi m ap tann nou pou nou di m kisa nou panse. Èske nou wè Florence moutre ke Blondedy vòlè nan Walmart la, youn. Ban m reanalize pou nou ankò. Premyeman, men sa pou Florence te fè nan videyo l yo. Hehe! Li fè anpil erè nan videyo l yo. Ban m ba l on sipriz. Ban m ba l on ti moso. E pataje videyo sa pou l al jwenn Florence, pou Florence wè èske li ka refè videyo l la pou l lage ankò. Paske videyo a pa itil anyen, li gentan blaze. Blondedy Ferdinand blaze l avèk yon bout videyo reklam li fè ki rele lipstick. Blondedy vòlè ide Florence lan e kounya l ap fè lajan nan boul figi Florence. Florence p ap vann anyen, li p ap fè lajan li menm. Woy! Fanatik Florence yo ap kriye ki se Flonation. Mezanmi, Flonation di konsa Doudoune ou se Blondedinetèz. Men èske se vre Doudoune pa Blondedinetèz? Si pou Doudoune ta Blondedinetèz, fòk Blondedinetèz yo avèk tout Blondedy ta chè konpayi ki se doudounbeauty.com nan oubyen si Florence fè l avèk tout Flonation, m ap fanatik. Bon, pou kounya, mwen pa fanatik. Mwen se yon YouTuber k ap fè analiz nan tout sa k ap pase nan moman, tout bagay k ap denigre nan moman an sou atis ayisyen, ayisyèn yo. E se sa l ye, e se sa l ap toujou ye. Ban m refè yon pase sou analiz la ankò. Florence te sipoze fè ti dam nan ap shopping anndan Walmart la e li menm li te sipoze ap shopping anndan Walmart la. Ti dam nan yo te sipoze moutre w aksyon fè a. Sa k rele aksyon ak. Fòk ou konn ak. Fòk ou toujou sipoze ap ak nan sa w ap fè a. Fòk ti dam nan te ak. Se kòmsi li pran yon bagay ki pa vo anpil kòb, ki pa vo anyen, pou l te mete nan valiz li, pou l demoutre pou l vòlè l. Epi pandan ke l ap sòti konsa, epi Florence menm ap peye nan kès la sou kache lan. Pandan Florence ki ap peye, epi ti dam nan menm ap sòti, epi lè ti dam nan ap sòti, epi pou son pòt la, alam nan te kòmanse vide nan Walmart, boum, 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 boum. Tout sekirite ap vin gade kiyès ki vòlè. Pandan y ap vin gade, gen polis toujou kanpe devan Walmart la, epi polis la pran ti dam nan. Pandan polis la fin pran ti dam nan pou Blondedy, pou Florence te menm te gentan ap sòti. Pandan Florence ap sòti pou al nan machin li, lè l voye je l pou l gade ki zen ki gen deyò a. Pandan l ap gade zen ki gen deyò a, lè l gade l wè se pwòp zanmi l lan, best friend li, Blondedy Ferdinand, madanm ni. Pandan l wè Blondedy Ferdinand pou l di Blondedy Ferdinand, "What's going on? What are you doing here? I don't even know if you was at Walmart." Ok, pandan ke l ap pale a Blondedy Ferdinand, di l pa t konn si Blondedy Ferdinand te nan Walmart. L ap di polis yo se zanmi l. Ki pwoblèm ou Blondedy? Èske se yon pwoblèm ou genyen ki koz ou vin manyen sa? Paske m konnen w pa moun pou sa. E aprè, pandan ke yo fin pale konsa, byen pale, e se konsa, polis la ap esplike epi y ap arete Blondedy kanmenm. Menm si y ap lage l menm jou a, fò yo arete l pou vòl la kanmenm pou y al pale avè l. Ok? Lè yo fin pale avèk li, byen pale pou Florence al demoutre ke li fè ankèt, li mennen ankèt, li ede yo lage Blondedy Ferdinand, li peye sa Blondedy Ferdinand te vòlè a. Lè Florence fin peye sa Blondedy Ferdinand te vòlè a, kounye a pou l pale avèk Blondedy Ferdinand, pou l mande ki pwoblèm ki te fè w vòlè nan Walmart. Aprè lè Blondedy fin esplike l, li pral di, oh m gen yon konpayi sirèt m ap ede w. Si se pwoblèm sa ki te fè w vòlè, m ap ede w nan konpayi sirèt la. Mwen pral mete w anplwaye nan konpayi sirèt la avèk mwen. Epi pou l te demoutre w ke nan videyo l la, imaj la pou l demoutre w li bay Blondedy travay la. Moun ki ak tankou Blondedy a, li ba l travay la. Lè l demoutre w li ba l travay la, lè l fini pou l kòmanse ap travay nan sirèt. Aprè sa, rès mizik la te mèt lage biw. Rès jouman ki te genyen an te mèt lage biw. Antouka, videyo Florence lan pa pwofesyonèl. Egare de lane. Egare de lane ap toujou rete egare de lane. Sa se analiz Doudoune Black Haitian. Flonation yo pinga nou fache. Lè yon moun ki gen konesans, ki pwofesyonèl, ki fè yon analiz sou yon bagay, nou wè l se verite, di l se verite. Pa fache pou granmesi. Pa goumen pou granmesi. W ap kriye pou granmesi. Se te Doudoune Black Haitian, Doudoune Black Haitian, Doudoune Black Haitian. Bon randevou pou yon lòt videyo. Bye!